Besti, m toujou pase nan zòn nan la fasil, m pa janm jwenn yon ti gason koze avè m. Franchman, mwen pa ka konprann zòn sa. Chak jou, chak jou, pase nan zòn nan, m pa menm gen mennaj mwen. M bezwen mennaj, m pa ka jwenn mennaj. Franchman, m pa ka konprann zòn sa. Se vre, Besti, paske m pa ka janm jwenn mennaj nan zòn nan. E m ta vle jwenn yon mennaj nan zòn nan. E kòman zòn sa ye konsa? N ap tcheke talè pou wè si nou jwenn yon ti mennaj. Franchman, ou mèt di sa pi fò, Besti. Serye, wi. Gade twa bèl jèn jan sou plas la. Nou swiv ap pase nan plas la anba jan yo pase nan ti. Ey, ti Lady, silvouplè m pale nou, m ta rive sou nou men nou pa. Yo, mesye, pa m tande fanm sa yo rele m la, Mwen ap prese yo menn. Bonswa. Bonswa. Pou m ta vin di w, m pa fin anfòm. Sa fè w pa, sa fè w pa fin anfòm? M ka di w, m gen bon enèji sou kè m, se sa k fè m ka di w ke m pa anfòm. Epi poutan mwen menm tou, mwen pa gen mennaj nan tan sa. M toujou ap pase nan zòn nan, m pa janm jwenn yon ti gason. E jodi a m resi wè nou twa sou plas la la. Wi. Ou enterese de nou? Wi. Èske ou ka ban nou yon ti brèf de sa? Alèz. Ban nou yon ti brèf. Ki prèv li ta ye? Fòk ou ta demontre nou ke w enterese de sa. Ey, ban m di w, yon seri de bagay ki nan lavi m pa ta dwe sou fò, di mwen ou pa koute. Èske w anlè? Anfòm.